Bonjou, bonswa tout super fan mwen yo. Jodi an nou pral fè yon sètifika ansanm. Nou pral ouvri Word, Microsoft Office Word. Lè ke nou fin ouvri Microsoft Office Word, nou pral sou Blank Document, epi nou pral sou Design, oryantasyon, n ap mete l an landscape oubyen pòtrè e peyizaj. Ok. Epi nou gen sa la. Epi nou pral nan Design. Epi nou pral nan Page Borders. Nou pral nan Box. Epi Art. Epi la n ap chwazi yon trè atistik. Ok, swivan sa ke nou renmen. Ok. Men tout trè atistik yo, n ap chwazi youn ke nou renmen. Ok. Nou wè tout, men tout. Bon, mwen menm, m renmen sa. M renmen trè atistik sa. Pi m ap ba li koulè ble. Epi, si dokiman nan gen plizyè paj, nou vin la, nou di this section first page online. Epi nou di ok. Epi, men ni. Dè ke nou fin gen sa, n ap ekri non etablisman, n ale nan insert, e WordArt. Nou ka ekri non etablisman la. M ap ekri ADDF, ok. Epi, m seleksyone l. Epi, m ale nan align, m di align center. ADDF, epi m di m ale nan home, m mete l an gra. M chanje stil ekriti a, m mete l an Times New Roman. Epi m monte size la 48. Ok. Epi apre sa, m ale nan insert ankò, m ap antre non an. Epi m di asosyasyon Asosyasyon de demach marche et formation. Ok. Epi m seleksyone l ankò. Align, align center. Epi alèd de flèch yo, m peze flèch anba. Sa k make page down. Epi m desann li. Epi m mete l an Times New Roman osi. Ok. Epi m ale nan insert, m di shapes. Ok, m ka ensere yon trè. Ensere yon trè, epi m di shape outline, m ap ba l yon gwosè, m al nan weight, nou wè kote m ale dirèkteman. M ale nan align, align center, e m ka mete l an koulè nwa. Ok. Ok, nou wè li. Epi, gen imaj sa, m telechaje l. M telechaje imaj sa. Mete li sou galeri mwen. Apre sa, lè n ap ajoute imaj la, mwen m te gentan kopye l. Lè n ap ajoute l, ale nan insert, picture, this device. Epi, n ale pran imaj yo. Kote pou nou pran yo a, m ap montre nou kijan pou nou ajoute l. Ok, pa egzanp, si m ap ajoute sa, m fin seleksyone, m di insert. Ok, men se konsa nou ajoute imaj la. Ok. Ok, sa, m ekri sa, m pa vle fè videyo twò long. Nou ekri sa. Ok, epi n ap ekri sa yo tou nou menm. M ap poze videyo a, m ka fin ekri lòt yo. Ok, an nou fè yon lòt bagay. Ok, n ap pran tèks anlè a. N ap fè kontwòl D sou li pou nou diplike l oubyen n fè kopye kole. Epi la nou vini nou ekri sètifika. Epi nou seleksyone l. Nou nan Home, nou chanje estil ekriti a, nou mete la Old English Text Empty. Epi n ap ba l koulè. N ap ba l koulè sa. Ok, m vrèman renmen koulè sa. Epi m fè yon ti desann li. Nou wè, sètifika nou an kòmanse bèl. Epi sa, nou ka diplike sa, nou mete l la. Epi n di copy here, nou fè kontwòl klik dwa epi nou drage. Ok. Ok. Epi nou mete sa konsa la. Ok. Epi la nou fè enter. Epi m ap poze pou m ekri lòt sa ke m gen pou m ekri pou videyo an pa twò long. Ok, men sa ke m ekri, m ekri karelaj, epi m ba l menm size avèk sètifika, epi m ba l menm koulè, menm stil ekriti. Epi m ekri sa yo, m mete yo an gra, Times New Roman, sa yo, Times New Roman an gra, sa yo m pa mete yo an gra, m sèlman mete yo an Times New Roman, epi an capitalize, epi m mete yo nan uppercase, eskize m, se pa capitalize. Epi m di enter, epi n ap mete dat e siyati anba. Ok, met dat e siyati. Ok, m ekri sa a, m mete l an Times New Roman, e m mete l an italik, an italik, epi m ensere liy sa a. Ensere liy lan, epi sa se pou siyati. Ok. Ok, mèsi bokou. Pa bliye, ok. Nou fini. Pa bliye like, abòne, pataje, kòmante. Mèsi, a la pwochèn.